Menm jan w chwazi Abraram pou te papa yon gran pèp, jodi a se ou m chwazi pou w ka pwoche pèp mwen an. Mwen vini keyi Izayi e m voye l kot pèp mwen an. Sa l anonse pawòl la, jodi a se ou pa. Frè m yo, bèl fanmi, zanmi Sent Teresa de Calcutta, misyonè La Charité yo, pèleren Lesperans nan ane espesyal sa a, 2025, nou rele l jibile, nou rele l ane jibilè, nou rele l ane sent ki rive chak 25 an pou raple gwo evènman, pi gwo evènman ki rive sou tè a e ki chanje lemonn, e ki chanje tè a, e ki chanje limanite, e ki chanje listwa. Evènman sa a se lacharite a, se renmen an, se lanmou an ki pran chè, ki tounen reyalite nan mond lan, nan istwa limanite, jan nou te tande l nan dezyèm lekti a. Bondye ki manifeste l, Bondye ki revele l, Bondye ki di kilès li ye. Li di li se renmen. Li di li se lacharite. Li di li se lanmou. Pa pawòl nan bouch nou, men atravè pwòp Pitit li an, Jezikri, ki pa t rete ap di, Mwen renmen w, mwen renmen w, mwen renmen w. Non! Men ki te montre sa, etan nan Levanjil Matye yo di nou, li vin pran sou li peche nou yo, li vin pran sou li maladi nou yo, li vin pran sou li enfimite nou yo, li vin pran sou li soufrans nou yo. E se sans la mort sur la croix, e se sans lakwa a. Se tou sa w ap pote. kòm soufrans, tou sa ou kapab pote kòm soufrans, tou sa ou kapab rankontre kòm soufrans sou tè a, li vin pran tou sa nan pwisans lacharite a, lanmou an, renmen an, ki depase mezi, ki pi fò pase lahèn, rayisans, ki pi fò pase tout mal, ki pi fò pase tout mechanste. Lanmou sa a, lacharite sa a, renmen sa a, ki ale jiskobou, jan nou li sa nan Jan chapit 13, vèsè 1, li renmen e li renmen jous nan dènye bout, jiska lestrèm. Renmen tout bon vre a, li pa rete nan chemen. Li pa kòmanse epi apre sa l kanpe nan wout. Men renmen tout bon vre a, se yon renmen ki ale jous nan bout, jisko don de swa menm. E nou gen yon bèl egzanp jodi a. Sè m ak frè m yo, Pèleren Lesperans, se Teresa de Calcutta. Nou konn istwa Teresa de Calcutta. Nou kapab di, depi w pale de Teresa de Calcutta, ebyen, se ale w ale nan sous la. W al nan sous lacharite a. W al redekouvri lacharite a, renmen tout bon vre a, lanmou tout bon vre a. Chak fwa ou pale de Teresa de Calcutta, ebyen, kretyen katolik, kretyen evanjelik, ou raple w idantite w, mak fabrik ou, sa ou ye, kretyen katolik, kretyen evanjelik, e kisa ki fè w, kisa ki fasone w, ki fasone idantite w, misyon w, vokasyon w nan mond lan. Se sa Sent Teresa de Calcutta raple nou. Nou pa genyen lòt misyon, nou pa genyen lòt vokasyon, nou pa genyen lòt idantite sou tè a. Nou se misyonè lacharite. Ann di sa avè m. Mwen se misyonè lacharite. Mwen se misyonè lacharite. Ou se misyonè lacharite. Ou se misyonè lacharite. Nou se misyonè lacharite. Nou se misyonè lacharite. Wi, se sa ki misyon nou, se sa ki vokasyon nou, se sa ki idantite nou, se sa ki mak fabrik nou, se sa ki distenge nou. Lè y ap mande, men, kot katolik yo? Kot kretyen katolik yo? Kot kretyen evanjelik yo? Ebyen, mak fabrik nou n ap prezante, kat idantite nou li make charite, lacharite, lanmou, renmen. Se sa Sent Teresa de Calcutta raple nou, se sa ki kè mesaj evanjelik la, se sa ki esans levanjil la, tout Labib la. Les 73 livres de la Bible, li kapab rezime nan sèl ti mo sa, lacharite, renmen, lanmou. E si nan lavi w ou akonpli lanmou an, reyalize lanmou an. Lanmou an pa rete yon pawòl nan bouch, bèl pawòl, jan nou konn renmen di li, lè n ap koze, sitou mesye yo, lè y ap koze, pawòl sa vini fasil nan bouch yo. Mwen renmen w cheri, mwen renmen w, I love you, ti amo, te quiero. Ah, sa yo fò ladan l. Yo fò ladan l. Men pafwa, e pa anyen ankò non. Pa rete sou pawòl nan bouch. Men, renmen n ap pale a se yon bagay ki ale jous nan bout, ki poze aksyon. Ki poze aksyon, jan Teresa de Calcutta te fè l. Li te yon relijyez deja nan yon kongregasyon. Li te gen yon lavi konfòtab. Li te nan konfò li. Li te alèz. E vwala yon jou, li sot fè lekòl nan yon gran lekòl k ap prepare lelit entèlektyèl pou peyi Lend. E li tande yon vwa, yon mesye ki atè a, e kòmsi tande li di ann, yo pale anglè tou, I am thirsty. J'ai soif. Mwen swaf. Li te kapab kontinye, li te pral pran tren pou l rantre lakay li nan kouvan, nan kominote li. Li te kapab kontinye wout li, men li kanpe. E se sa k lacharite a. E se sa k renmen an. E se sa k lanmou tout bon vre a. Li touche w. Chak kri w tande, menm si li fèb, menm si l piti, ou tande l, li jwenn rezonans nan kè w, li fè w fremi, li kanpe e li panche, li pran swen mesye sa a. E se la li pral dekouvri anndan vokasyon sa l te genyen pou te bay Bondye lavi li nèt ale san l pa t marye. Li te kapab marye, se pa yon peche si w marye. Si yon gason renmen yon fi, ou fi renmen yon gason, ou marye avèk li nan legliz katolik apostolik womèn. Men li te gen yon lòt vokasyon espesyal, ebyen, bay lavi li, mete li o sèvis de la charite. E se konsa li pral fonde misyonè la charite yo. Wi, sè m ak frè m yo, nou pa bezwen pale anpil, lanmou pa nan pale anpil. Lanmou se aji. Se sa Sent Ogisten te di. Renmen e fè sa ou vle. Renmen e fè sa w vle. Lè w renmen, ou pa fè sa w vle. Ou pito, lè w renmen, ou fè sa ki kòrèk. Lè w renmen, ou toujou ap chèche fè sa ki byen. Lè w renmen, ou pa ka dòmi trankil. Lè w renmen, ou pa ka rete nan zòn konfò. Lè w renmen, ou pa kapab rete kote w alèz la. Ou toujou gen yon pasyon, la flamme du feu de la charité, k ap pouse w fè byen, fè byen, fè byen san rete, fè byen joustan ou pa kapab ankò, fè byen toutotan ou pa kapab ankò, toutotan ou kapab, joustan ou pa kapab ankò. E se gras sa n ap mande pou nou fini, sè m ak frè m yo, pou nou ale nan sous la, sous lacharite a, sous renmen an, sous lanmou an. Lè m gen difikilte pou m renmen, lè m gen difikilte pou m pratike lacharite a, lanmou an, piske se sou sa yo pral jije m. Nan gran jijman an, nou te tande nan levanjil nou te li a, lè jou gran jijman an, nou pral parèt devan jij etènèl la. Se sou sa l pral jije nou, wi. Se sou renmen an, se sou lacharite a, se sou lanmou an. An nou mande gras sa a pou nou tounen. misyonè lacharite. Amèn. Chak kominote misyonè lacharite, nou konnen ke genyen ki gen anpil pwoblèm, pa egzanp, misyonè lacharite ki Pòtoprens, li gen lòt peyi yo jwenn gwo pèsekisyon, Nikaragwa, menm ann End, kote kominote a te fonde, yo jwenn gwo pèsekisyon. Ebyen, n ap mande nan moman sa pou Bondye, pou yo jwenn fòs benediksyon sa. E n ap remèsye, nou te bliye la Radio Tèt Ansanm avèk direktè li, Pè Ernest Joseph, Edison Salvodon, Christianov, Tèt Christianov, e nou gen Amega, nou te bliye remèsye Amega ki la tou. Gad la avèk nou tout. Se pou non Bondye beni. Sekou pa nou, se nan non Granmèt la li ye. Ansanm, se pou Bondye ki gen tout pouvwa, Papa, Pitit la, ak Lespri Sen an beni nou byen beni. An nou ale ak kè kontan nan lesperans, nan lacharite. Mèsi. Bòn fèt, Sent Teresa de Calcutta.